Bonjou tout moun k ap swiv emisyon Sa w dwe konnen. Emisyon Sa w dwe konnen li pase sou chanèl YouTube Revelasyon Pwodiksyon, paj Facebook Revelasyon Pwodiksyon, epi kont TikTok Revelasyon Pwodiksyon, tou lè vandredi 7 è nan aswè. Non pa m se Mèt Robinson Suffra. Se mwen menm ki prezante emisyon sa tou lè vandredi 7 è nan aswè sou platfòm sa yo, kont TikTok, paj Facebook, epi gen kont YouTube Revelasyon Pwodiksyon. E se yon plezi kè kontan ou kapab retwouve m devan kamera jodi a pou m fè yon ti pale avèk nou nan emisyon Sa w dwe konnen. E konsta m fè nan dènye moman yo, remake ke Leta pa montre veleyite, pa montre volonte ke yo genyen pou rann peyi a li menm li aksesib a tout Ayisyen oubyen a tout pitit tè sa. E m panse okazyon de depòtasyon Ayisyen yo nan Repiblik Dominikèn, li ta dwe favorab pou Ayiti. Rezon an senp. E si n ta eseye gade kantite de move tretman, maltretans ke n ap konnen nan dènye moman yo, non sèlman n konnen n bò kote repiblik vwazin, men n konnen n tou bò kote dirijan nou yo. Depòtasyon yo, yo fèt d'une manière illégale e yo fèt trè grav. Ou pa volonte ki genyen de Leta santral pou l stope sa. Repiblik Dominikèn, nan mwens yon semèn, deside pou yo depòte prè de 9 a 10 mil Ayisyen. Ou al gade Meksik, pral fè sa pandan bon 3 mil, ou wè responsab dominiken an mande gon chita pale ki dwe fèt pou sa. E m pral li nan yon jounal dominiken ki pral fè konnen ke tè dominikèn nan, oubyen Repiblik Dominikèn, enben li se pou dominiken, e l ap toujou rete pou dominiken. Si gen de moun ki kowonpi, just ekate yo, konprann, ekate yo de pouvwa. Sa vle di de politisyen, de zòm e de fanm ki nan politik ki kowonpi, se ekate yo de pouvwa. E si se gang nan ki fè nou pa ka viv, ke nou degaje nou pou nou elimine gang nan pou nou viv. Paske tè Repiblik Dominikèn nan, se pou Dominiken li ye, e l ap toujou rete pou Dominiken. Sa vle di se yonn nan rezon ki koz mwen di ke nou twouve n nan yon bon okazyon, bon moman pou n pran konsyans e pou n deside fè tè a, pou n deside fè peyi. Si nou pa gen, si nou pa gen peyi oubyen tè de rechanj, se okazyon sa a pou n pran konsyans, ou menm o nivo de Leta, ou menm Ayisyen tou ki ap voye nan peyi a, ou bezwen viv lakay ou. Men pou viv lakay ou, fòk ou kreye de kondisyon. Vagabon ki te deja nan politik, ki kowonpi, ki mete n nan eta n la, ke nou ekate w de pouvwa, nou chèche de moun serye, de moun onèt. Men nou toujou gen yon tandans, wi, depi moun nan ap fè politik, li pa moun serye. Men, m ap onèt avèk nou tou. Sa vin rann ke, gen anpil moun ki serye, ki pè antre anndan sfè sa, pè antre anndan sèk sa. Paske otomatikman anndan n, nou toujou konprann pou n konpare l avèk tout moun. 3 oktòb. Ponson 2 viktim de yon karnaj. Sa vle di yon masak ki fèt bò baz Gran Grif yon gwoup bandi ame. 4 oktòb, byen byen bonè, 4 oktòb, byen byen bonè, gouvènman deja gentan deplòte dè cha, voye moun. Jiska prezan pyès moun pa ka pase sou wout nasyonal la. M di kyèt, m manke konprann. Si bandi anonse l t ap atake, poukisa pa t genyen prezans lapolis, prezans cha? Poukisa Leta oubyen gouvènman pa t wè nesesite pou l gentan deplwaye kantite de moun sa yo pou anpeche sa a pase Pon Sonde? Yo! Moun gentan deplwaye, sesi, men jiska prezan pa gen moun ki ka pase sou wout la toujou. Mwen m di, moman sa yo se pi bèl okazyon pou nou menm, Ayisyen. Pou nou menm ki nan Leta, pou nou menm ki vle viv, ki dwe viv nan ti bout tè Papa Desalin ba nou an. Pou nou pran konsyans epi degaje mete grenn nan mouda nou. Vagabon ki nan politik ki kowonpi, ki mete nou kote nou ye a, ke nou ekate, nou retire yo definitivman. Konprann? Gang ki anpeche nou fonksyone a. Ke yo pa la ankò. Paske y ap gen mèt. Konprann? Se volonte pou nou genyen. M panse pa gen pyès Ayisyen ki p ap viv avèk nostalji, kit moun nan Etazini, Lafrans, kèlkeswa kote l ye a. Men li fè mal, li tris, ki kondisyon nou kreye pou n viv. Jodi a m panse kanmenm se meyè okazyon pou n gade nan ki mezi ke n ka fè peyi a, Ayiti cheri jan n renmen l nan pèl dèzanti. Pou n ap vakye avèk aktivite nou, nou ka sikile kote nou vle, kote nou vle, nou anvi ale a. Se pa yon gwoup de moun sèlman ki gen dwa anndan bout tè sa, anndan bout tè sa. Se pa posib sa. Antouka, m panse ke jodi a li mande pou nou pran anpil konsyans. Non pa m se Sufra Robinson. Mèsi, n a kwaze m lòt lè ankò. Ovwa.